Guys, nou pa wè kòman men m long. Li vrèman long. So, tou nen m vrèman long. Si w ta renmen tou nen w long menm jan avè m, se yon pwodui mwen achte pou m ka fè tou nen m vrèman long. M ap montre nou l pou nou ka fè tou nen nou long tou. Paske li vrèman bon. Ou ka gade jan nen m pwenti la, li vrèman pwenti, li, mwen renmen l jan l ye a. Hein? Li pa ouvè, li vrèman pwenti. So, pwodui mwen achte a, li bon anpil. M ap montre nou, m ap montre nou kisa ki fè tou nen nou ka long. Ok, guys? Li bon ni pou gason, ni pou fi. Fi an ka fè l, gason an ka fè l. Gason an ki bezwen nen l pwenti, l ap fè l. Fi an tou, l ap fè l tou, l ap bon pou li. Ki se pa lòt bagay, ki se yon pwodui, ki se fè plat. Fè plat sa li bon anpil, anpil, anpil pou fè nen w long. Ok, guys? M pral montre nou kòman pou nou fè l. Ok? Ou just depoze l la sou nen an. Ou kite l. Wè? Li kòmanse ap pran fòm. Ou kite l la. Ou va ba li 10 minit. Ok? 10 minit, w ap ba li. W ap fè li. Oh, ou wè ti pwent sa, w ap on jan fè l pou l ka pran l byen. Ou byen pran l pou l ka pwenti. Ou wè? Ou wè jan l pwenti? W ap fè l 2 fwa pa jou, ok? Fè l 2 fwa pa jou pou nen w ka vin long anpil. Ou menm ki gason, ou bezwen nen w pwenti, achte yon fè plat. Ou menm fi an tou, m konnen medam yo renmen sa lè nen yo pwenti, nou pa bezwen fè mekòp pou nen an pwenti, men ni. Men rezilta, fè plat la. Just tcheke l, l ap ban nou bon rezilta. Ok, guys?